Salut, salut mes amours. Mwen di nou mèsi a chak grenn moun ki deja abone e pataje videyo nou yo. Jodi a, bi ki fè m ap fè videyo sa, se yon temwanyaj vivan fò. Dèfwa yon moun ou konn vwayaje, lè w poko vwayaje, ou konprann bagay yo yon lòt fason. Men lè w vin vwayaje, lè sa w ap nan reyalite a. Si m pa ta temwanye pou m di Bondye mèsi, e osi pou m temwanye tou pou paran ki gen yon pitit yo, ki genyen pou voye Brezil, oubyen yon madan marye ki ta deside vin Brezil kite mari l, oubyen tou mesye a tou ka deside vini. Ban m eksplike nou an gwo ki difikilte mwen te kontre sou wout mwen. Lè m fèk vin Brezil, mezanmi, mwen vin ak yon timoun, yon ti bebe 5 mwa, epi m te vin avèk yon ti sè m. Men m te gen yon ti sè m deja Brezil k ap travay, li menm sèlman k ap travay. E fòs kòb l ap touche a, li pa t ka reponn a bezwen nou tout, men nou te oblije rete ak sa nou genyen e ak sa nou kapab tou. Ban m di nou mezanmi, mwen mache chèche travay jiskaske m about. Bi ki fè mwen fè videyo sa a, se paske gen anpil gason ayisyen, majorite gason ayisyen, depi yo wè w vwaya, depi yo wè ou vin nan yon peyi ou pa gen moun avèk ou antanke gason, ou pa gen gason avèk ou, yo deside di w sa yo vle, sa k sot nan bouch yo. Gen yon ti eleman ki di l bezwen yon moun pou l bay yon plas travay. Men se pa mwen li te jwenn dirèkteman non, li jwenn yon lòt moun, li di lòt moun nan sa, lòt moun nan di m sa, kwè li a lòt moun nan ba l nimewo a. M pa kache non di non mes chéris. Malgre l te di konsa l ap toujou mande yo, chèf la poko di l anyen. Jou chèf la deside ba l papye a, li di fòk li vin negosye avè m. M di ebyen, w ap negosye avèk mwen. Kisa w vle? Lè m ap travay la pou m ba w yon kòb. Li di ki afè de kòb w ap pale m la? Lè m fin jwenn kòb la m antre nan yon makèt. Kòb la p ap fini? M di ebyen kisa w vle? Eskize pou respè figi nou chak grenn ki gen pou gade videyo sa. Li di fò m aksepte al pase yon moman avèk li. E mwen menm mwen marye, mari m Ayiti. M di l wè, kanta pou plas travay sa w ap ban m nan, si se kò m pou m ta livre ba ou, prefere mwen pa janm travay nan Brezil. M la, m ap soufri, mwen la, mwen la. Majorite sa m kwaze sou wout mwen, yo toujou vle se fi pou yo jwenn. E tandiske pa gen Ayisyen ki chèf travay. Sèlman moun nan ap travay, li gen dwa pale a chèf li a, di l gen yon zanmi l ki p ap travay, si chèf la ka ede l, men li pa gen okenn otorizasyon pou l antre moun nan travay. Gen youn menm nan k toujou di l ap mande pou mwen, l ap mande pou mwen. Li kanpe nan figi m menm. Li di konsa, wè, si w te gentan fè yon ti renmen avè m, ou t ap gentan travay wi. M di e vre? Kanta sa prefere m rete soufri tann lè m kapab jwenn travay. Koulye a mwen toujou la, m toujou al fè fich, yo toujou di y ap rele m. Dènye desepsyon ankò mwen pran nan men yon lòt. Malgre sa premye moun nan te di m nan, li kwaze avè m, li di, oh misye pa gen rezon, li pa gen dwa di w sa. Li menm ankò, li di, oh jan sa ka ye mwen gen yon timoun nan men w, ou nan nesesite, m ap chache yon mwayen pou m ede w. Li di yon lòt moun konsa, se kouche l te bezwen kouche m. Ou tande, kouche l te bezwen kouche m. Li pa kapab, ki fè li pa fè m jwenn plas travay la menm. Ou wè jan majorite gason ayisyen mechan, ou menm paran, mesaj sa adrese avè w. Ki gen jèn fi w ap voye vini Brezil oubyen Chili, nenpòt peyi l te ka ye a. Sèl sa m ka di nou mes chéris, si se pwòp paran l ap vin jwenn oubyen tou yon fanmi pwòch li, sa pa twò pwoblèm. Men si nou konnen ka yon zanmi kay moun, non, voye pitit fi w la al plase. Wi, paske si yon jèn gason ap ede l la, li p ap vle ede l konsa konsa, l ap bezwen fòk moun nan avèk li pou l ede l. Mezanmi, se te mesaj mwen an gwo. An gwo, an gwo pou nou, men kwè li a, Bondye fè m jwenn travay la, m pa livre kò m ba okenn gason, se jou pa m nan k potko rive. M vle di nou sa, chak moun k ap viv gen yon jou pou etwal pa l la briye, gen yon jou menm ki se jou pa l la, Bondye rezève pou nou. Pa fè eksè nan anyen jèn fi yo, pa prese, paske sa Bondye sere pou ou a, lavalas okenn lòt moun p ap ka pote l ale. Se temwanyaj mwen sa, mes chéris, se tout sa mwen te vini pou m te di nou. M swete ou menm ki nan yon difikilte, ou menm ki ka yon moun, nan peyi etranje k ap fè move jan avè w, pa dekouraje, pa lage kò w bay jèn gason drive w. Pa fè sa. Demen se ou menm k ap wont. Lè moun sa rive, lè w vin gen pwòp mari w vin jwenn ou, pwòp fiyanse w vin jwenn ou, moun sa ankò k pral mache pale nou mal. M ap klotire avèk yon ti kè chan paske fò m chante pou m bay Bondye glwa pou sa l fè pou mwen, pou sa l ye nan lavi mwen. Koulye a li ban m travay la e m ap mache a la tèt wot. M ka kanpe devan chak grenn moun sa yo pou m di gras a Bondye, m ap travay, se pa kò m mwen livre bay moun jodi a. Se pou m temwanye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye lè m gad gwosè Bondye mwen. Se tout sa m te pot pou nou mes amours. Si m pa t temwanye, si m pa kanpe pou m temwanye a, menm ke m poko temwanye nan legliz mwen. Men, m kwè n ap tande l, n ap pataje l pou chak grenn paran ki gen yon pitit yo, y ap voye nan peyi etranje, nenpòt peyi te ka ye a, se pou yo konnen bay kiyès y ap voye l. Se pou yo konnen tou kòman timoun sa pral viv. Paske gen de kote moun nan resevwa w, se pou yon jou, de jou, oubyen de pou kòmanse gen yon mwa la, tanperaman ap chanje, li p ap menm jan. Lè moun nan wè w poko ap travay, se li menm k ap peye tout bil, se li menm ki se sesi, ki sela, li pral vle ou menm pou chèche yon moun ki pou ba w kòb si w poko ap travay. Jèn fi yo, pran tèt nou, tande, pran tèt nou. Lè nou al nan yon kote, n al chèche travay, nou pa ka jwenn. Rete sou jenou nou, mande Bondye fòs ak kouraj pou nou kenbe lè difikilte yo rive sou wout nou. Se pou nou kenbe, se pou nou ret soufri. Paske apre soufrans se delivrans. Pa gen Kanaran san dezè. E fòk ou pase nan dezè a avan w rantre Kanaran. Sèlman, rete soufri, rete, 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 rete. Konsa m kwè kou jou pa w la rive, w ap triyonfe. Lè jou pa w la rive, se triyonfe w ap triyonfe. Okenn moun p ap di se gras a mwen menm wi, entèl rive kote l ye a la. Gras a mwen menm wi, e mwen ki te fè l jwenn plas travay la wi. Non. Lè se Bondye ki fè yon bagay pou ou, li fè l nèt, li fè l an granmoun. Depi se Bondye menm ki fè l pou ou, p ap gen repwòch demen. Men si se lòm, a wè entèl ap redi kò l la. Gras a mwen wi, wi. Gen Ayisyen konsa. Men lè Bondye fè l pou ou, li fè l, li fè l, li fè l nèt, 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 nèt. Se tout sa mwen te pote pou nou. Tchaw, tchaw, mes amours. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.